E vole pou ta vole nan kòlèt li, men podyab ti malere a. Yo soumoun anpil dèfwa tou wi. Men dèfwa podyab ti malere a kite 100 dola l ap ka ba ou a. Ou ta mande tèt ou, men pandan e 100 dola l ap ka ba ou a, gon moun ki sot devan l lan ki sot met 500, ki sot 1000, ki sot bay 1000 wi. Li sot fè depo li menm. Li fè depo l depoze 1000 dola. Li fè depo l depoze 500. Li fè depo l depoze 1000. Epi ou menm ki dèyè l la, ou di m vin pran 200 dola, li di w non e 100 m ap ka ba ou. Mouri pou ta mouri nan kòlèt kesye sa a, oubyen kesye a. Mouri vole nan kòlèt li, mouri nan kòlèt li. Men, si w gen lisidite, w fè yon ti reflechi podyab, w di tèt ou, men se pa li menm. Se pa li menm. Menm si dèfwa m di yo soumoun anpil. Bon, gen yon pakèt bagay k ap bese. Mwen, m gad de reyaksyon de moun dan de enstitisyon, m mande si yo t al lekòl. Hein? M gad de reyaksyon de moun dan de enstitisyon, m mande èske moun sa yo t al lekòl? E se pa yon sistèm oubyen se pa yon sektè k peye anpil non. Sektè bankè a la. E pa yon sektè k peye anpil non. M di w peyi a difisil, peyi a difisil anpil. Peyi a difisil anpil. Avan yè se kou dè kont ki te fèmen, kounye a e BRH ki pral fèmen paske yo kidnape 3 moun BRH yè. Hein? Yo di gen youn ladan yo nan BNC, youn nan BRH. Bon, pandan m ap pale de BNC a, ban m fè yon ti pale ak BNC. Genyen konsèy BRH la ki apèn renouvle. L apèn renouvle. Men èske w konnen konsèy BNC a, BNC se Banque Nationale de Crédit, sa vle di bank leta a. Bank leta a. Èske w konnen konsèy BNC a se yon sèl moun li genyen? Gen youn ki pati, m pa kwè pa nan Biden l ale. Swa lè l rive lòt bò yo di fanmi l ap ba l presyon, l pa vle vini, x, y, z. M a vin sou li pou nou, m a chache non yo pou nou vin eksplike nou kèk ti bagay tande k ap pase nan BNC, Banque Nationale de Crédit. Banque Nationale de Crédit. Bon, se pa BNC sèlman, se bank yo ki konsa. Nous avons besoin de faire notre banque. Bank pa nou pou n fè. Èske w konnen gen yon bank biwo l nan Petyonvil la, la anlè a, lè w prale Mòn Bren, ki rele BNDA, Banque Nationale tèl bagay agrikòl. Ou konn yon bagay konsa? Banque Nationale tèl bagay agrikòl. Wi. M mande ki wòl bank sa a li menm? Ki wòl li? Paske afè agrikilti nan peyi a se bagay tèt chaje. Lè moun ap pale de semans, lè moun ap pale de angrè, gon estrikti ki jere sa isi? M pa kwè. M pa kwè m benyen pale de bagay sa. Banque Nationale de Développement Agricole, BNDA, trè byen. M wè biwo la, m sezi m wè biwo sa. M di, oh! Gon bagay konsa isi? M sezi. Se pa ke m pa t konnen te ka te gen bank ki regle kesyon sa a non. Men se paske m pa janm tande aksyon yo. M pa janm tande bagay konsa. E konsa yè m li yon tèks tou, ministè kondisyon fanm t ap selebre 29 an egzistans li. M mande, oh, bagay sa la? On ministè, kòman kanmarad la rele? Domingue la pran, li fè l tounen sa l tounen an. E men l ap met anba kou moun pou pran lajan. Kisa la? Lè l fete sa, sa l bay? Omwen si w t ap fete, ou ta di tèt ou, wi monchè, e monchè m te gen 20 an, kounye a m gen 21 an, m te gen 10 an, kounye a m gen 11 an. Donk, pandan m te fete 10 an m nan avèk kounye a m gen 11 an la, men sa m fè. M konprann ann Ayiti moun gen dwa pa ka fè pwogrè. M konprann gen de moun ki ka gen nostalji paske l granmoun, li wè l poko reyalize anyen. M konprann gon pakèt moun ki ka jisteman wè yo granmoun, yo lakay papa yo, lakay manman yo toujou, yo pa itil anyen. Men konsa tou gon pakèt timoun tou, timoun! Se yo k ap okipe ni manman ni papa. Pwoblèm nan tout nivo. Men omwen w ta di tèt ou, men kisa m fè kòm pwogrè? Kisa m fè kòm avanse? Epi madanm nan fè figi l byen di pou l, ah! M pa vle pale bagay konsa yo. M pa vle pale bagay konsa yo. Brèf, genyen yon ekip moun ki di tèt yo y ap fè konsèy elektoral pwovizwa. Majorite moun ki nan pouvwa Ariel la, yo chak gen yon ti sit, yon ti paj, oubyen yon ti jounalis medya an liy, oubyen yon ti moun kanmenm, moun pa yo, pou ap mache ekri bagay pou yo. Talè w tande tèl bagay fè dis, tèl bagay fè dat, ou tande se tèl bagay enfo ki ekri, tèl bagay enfo. Lè sa m pa okipe yo. Laprimati transmèt yon lis ki gen 20 moun pou jisteman bay HCT a, pou chwazi 9 moun pou fòme Konsèy Elektoral Pwovizwa. Sa yo se la betiz pure et simple. Epi nèg k ap ekri a di w selon une source généralement bien informée. Se kòmsi se li sèlman ki ka gen sous la. Hein? Se kòmsi se li sèlman ki ka gen sous la. Ki sous? Epi depi youn e kont tenten, tout nèt e kont tenten. Avan m t ap pale a Guerrier, Guerrier Dieuseul. Epi Guerrier te ekri yon tèks ki di ke, pou Metronome, e ke, kòman ti granmoun sa rele? Yon ti granmoun nono ki te chante, Obama k ap fè lapli e le bo tan. Yo tiye l nan la Fleur du Chêne nan anba. Misye genlè rele Beloni. Nan ekri, Guerrier mete Reloni. Tout ti bagay k ap ekri aprè yo, tout ekri Reloni an. Tout nèt ekri Reloni. Alòske misye rele Beloni. Sa vle di kisa? Nèg la pran malen plezi kopye de bagay san w pa konn anyen kòm enfòmasyon, poste, swa pou fè view oubyen pou fè dis, oubyen pou di y ap enfòme. Misye rele Beloni, Guerrier ekri Reloni. Si gen 10 lòt ki ekri, tout lòt yo ekri Reloni. Sa vle di menm moun nan yo pa konnen. Yo pa konn ki moun. Sa vle di yo pa konn nouvèl la tou. Yo pa konn nouvèl la. Se yon sektè ki merite anpil, ki merite anpil travay. Men fò n fè anpil travay nan sektè sa a. Se le peyi, wi, tout antye ki è malad. Wi, men sektè sa a m sansib pou l anpil. Menm si dèfwa m pa okipe yo, dèfwa m sesi, m okipe yo, dèfwa m gade, m ri, m pa. Bon, nan peyi a, strès deran yo. Talè yon moun fè w fon ti, yon moun ki fè w fon ti ri nan peyi sa a, e gwo koze, ou ka peye l pou sa. Oke? Si gon konsèy dè minis ki fèt, poukisa leta pa di monchè atravè yon dokiman e nou transmèt vè lista? M panse, si m konn yon moun ki ka pale pou pouvwa, m t ap rele l la. Yon moun pouvwa rele m, tanpri. Yon moun ki se, ki santi l ka pale nan non pouvwa, nenpòt. Nenpòt, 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 nenpòt. Nenpòt. M pa vle site non pou m pa, pou m pa, pou talè yon nèg pa rele la, l a di paske m pa t di l pa rele. Ok. Nenpòt. Pou m ta vle mande yo ki avanse ki genyen. Trè byen. Bon, men kesyon m t ap mande yo a. Ki avanse ki genyen nan chwa pou fè KEP a? Ki avanse ki genyen nan chwa pou fè, nan chwa ki genyen pou fè elaji HCT a? Ki avanse ki genyen pou fè nan chwa? Wi, chwa yo, kòman y ap fèt? Hein? Radio Mega. Ki avanse? Y ap ajoute a. Bagay w ap grandi HCT sa m gen 1 an depi m ap tande l. Jis yon bagay nou fini. Nou pa bezwen ap fè moun fè makak, fè si makak. N ap grandi HCT nou, grandi HCT nou. N ap met KEP nou, mete KEP nou. M pral resevwa yon nèg ki nan KEP a. Radio Mega. Ok.